E pa pou dat non. E pa pou dat non. Li fè m vin chita la, li di konsa ke l ap vini avè yon manje pou mwen. Li di l ap vini avè yon manje pou mwen. Men grangou prèske touye m, m pa janm wè l. Kote Isabelle la? Isabelle wi. Sa w ye granmoun? Men mache a, sa w gen w gentan pale nan tèt mwen. Pa two, pa two. E ti kal bagay sa a? Kòman w ti kal bagay sa a? Pa two. Men poukisa w pran menm? E ti kal bagay sa ou mete, ou mete nan ti mouda asyèt, li pa menm gen rasin ladann menm, pa ko, kote graten an? Kòman kote? Ou pa menm gen dan menm pou manje graten, pou mande mwen graten? Foure dwèt ou nan bouch mwen pou wè non. Hee. Pa, kote rasin graten an? Rasin manje a, kote li? Rasin manje a. Pa gen graten. E, kote mwèl manje a? Oh, oh. Kote kouray manje a? Ou pa wè? Sa sa ye la, sa. Si m pa t fè anyen menm kounye a la, sa w t ap di? Sa li p ap menm tonbe nan twou dan menm non. Men ou rache avèk vizaj mwen wi. Alò, ou panse sa li menm li ka kenbe m pandan jounen an? Sa vle di depi talè a, ou fè m vin chita la, epi ti trip ap vale gwo trip. Kounye a la, mwen panse se yon afè, se yon bagay serye. Kounye a la, se sa ke ou pa wont, ou pran ou lonje ban mwen. Enben ban m. Hein? Manje ban m. Fout lage! Kote rasin manje a? Kòman kote rasin nan? Men rasin nan. Kote rasin nan? Kote pye manje a? Kote l? Fòs manje a? Graton an? Kote l? Piga w di m ou vide dlo nan graton an non. Ou m vide dlo menm. Ah non. Ou pa menm gen dan. Ou fè bagay pou m manke donmaj ou a souflèt la. Ou pa menm gen dan pou m manje graten. M pa menm gen dan pou m manje graten menm. Alò sa, sa m pral fè avè l? Sa m pral fè avè l? Hein? Kounye a yon moun a wè mwen, a wè m a chèch, y a panse di konsa ke e pitit an mwen yo pa voye kichòy pou m, epi se ou menm k ap mal swen mwen nan kay la. Oh! Se ou menm k ap mal swen mwen, se ou menm k ap mal sèvi avè mwen. Ebyen ki moun ki pote manje sa pou ou? Sa kote manje a? Ki pa menm tonbe nan yon twou dan. Ou vini avè l, menm rasin li ou pa pote. M fè ou pale, m pa fè ou pale. Menm mwèl manje a pa genyen. Li pa gen mwèl non. Li pa gen fòs. Kote pye li? Hein? Kote zantray manje a? Kote zantray manje a? Ou pran sa ou vini avè l pou mwen? E kòman sa? Li vini avèk tomat, sa yo tomat wi. Granmoun de fò sa. Yo pa menm kwit non. Ou vini avè yo. Nan plas tomat la ou pa t ka mete rasin manje a, mwèl manje a, zantray manje a, fòs manje a ou pa t ka mete l ladan? M pa frenk manje non. Enben ban m. M pa frenk manje. Ou t anvi li. Ou t anvi l. Bon w ap pale. Ou t anvi l. Ou t anvi l. Ou t anvi l plis pase m. Ou pa t anvi ban mwen. Bon, m ap rele pitit mwen yo pou m fè yo konnen ki mizè w ap fè m pase isi a. Alò, kòm m pa gen lòt kote m pral manje, m ap reziye mwen. Men se pa bagay pou m ta pran non. Wè, apati de jodi a, lè w ap pot manje ban mwen, bagay ou konnen byen, depi ke ou pa mete mwèl manje a, rasin manje a, zantray manje a ladan, ke m pa bezwen. Enben w ap fè manje. Epi m pa di w. Enben w ap fè manje pa w. M pa travèse w avè w domen la. Ou toujou vle bay domen. Toujou vle bay domen. Bon, m ap fè w malere wi. M ap fè w malere wi. Epi, fè m pa wè w la. Fè m pa wè w la. Mwen domaje w la avè w domen. Adje, yo ta fè m chita la jiskaske senti m fè m mal, fè m konnen di l ap regle yon afè, epi se yon ti diri kole a se sa l pote ban mwen. Ayayay. M ap rele pitan m yo. Anmwey.